Kòb la se 3 557 569 pwen 69 santim. Donk 3 557 569 pwen 69 santim. Alò, ki pozisyon m sou sa? Pozisyon m sou pèsekisyon de legliz. Legliz dwe yonn nan antite ki egzonere. Alò, nou pa ka nan peye taks. Donk, poukisa yo takse radyo, poukisa yo takse televizyon Shalom? Nou pa di nou pa peye absoliman. Nou dwe peye sur les masses salariales. Men, mesye yo rantre yon bann fòfetè, yo mete nan papye a pou nou peye sou kesyon piblisite. E se sa ki eksite nou. E sa, n ap lite jiskojou. Menm si yo mete nou tout nan prizon, m p ap peye kòb sa. Menm si l on dola, m p ap peye l. Paske se yon abi ke l ye. Nou di se yon pèsekisyon legliz la. E depi sou pastè Mackenson, rive sou nou. E m ap di yo ke yo rive nan to bout yo jodi a. Yo rive nan dènye bout la. E bout sa a pral sisite revèy peyi Dayiti a. Revèy peyi Dayiti a, nou mande tout pwotestan kanpe. Tout pwotestan leve kanpe du nord au sud, de l'est à l'ouest. Pou Leta sispann fè nou bwè sa y ap fè nou bwè yo la. Apati jodi sa, ki se 12 la, dizyèm mwa a, nou lanse yon mouvman. E mouvman sa nou pral ba l non. E mouvman sa nou pral di men kote l ap kòmanse, men kote l ap abouti. Se pou pwotestan gon revèy ki pral kreye. E revèy sa a, l ap anonse fen rèy nèg sa yo ki sou pouvwa a, paske li tan pou pwotestan gade moun nan je jodi a. N ap fè dezobeyisans sivil, nou p ap peye. Mwen m te prè wi pou m t al peye. M te prè pou m t al peye, men m pa mèt tèt mwen, pèp la di nou p ap peye. E ougan yo k nan lari a k ap sonnen tchatcha tanbou tout lajounen an, yo gen papye? Yo pa gen papye. Yo Leta pa ba yo papye. E poukisa yo pa al fèmen yo? Paske konnen nèg sa yo ka manje l. Poukisa yo pa al di nèg ti sourit yo nan lari a nou fè twòp bwi? Alò, se yon legliz k ap rekonfòte moun. Nou rann Leta sèvis. Se sa k fè m di w nèg sa yo, rèy yo fini. M ap pale de rèy. M ap pale de yon rèy. M p ap pale de yon pèsòn. M p ap pale de yon prezidan, non. M ap pale de yon rèy. E misye revòlte nou. A, nou pale de rèy nèg sa yo fini. Paske pwotestan, nou dwe rantre nan revèy peyi Dayiti a. Dayè, nan revandikasyon nou yo, nou mande ke, 1, se pou yo kanpe sou taks DGI a, e se pou l diskite nan tribinal pou yo blanchi l. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, fò DG a ka di m konbyen medya ann Ayiti l fè peye. Se pou misye ka di men lis medya li nan koripsyon avèk yo a l fè peye. Twazyèm bagay, nou mande se pou yo ba Mackenson papye. Paske yo pa ba ougan papye. Misye ka fonksyone. Paske poukisa l ka fonksyone? E pa dakò m dakò a remèd misye bay la non. Men se levanjil l ap fè. Se pwotestan l ye. Lefètke se pwotestan, pwotestan pa ka kont pwotestan. Nou mande tou nan revandikasyon nou yo fò yo ba misye papye. Nou mande tout sa yo nan revandikasyon. Katriyèmman, tout sa pwotestan pa t janm genyen kòm privilèj, nou mande tout. E pa yon batay ki kòmanse k pral fini. Se tout sa nou pa t janm genyen depi 1804 ke yo ba katolik, yo pa ban nou. Nou pral mande yo e y ap fè yo. Yo pa fè yo, n ap nan lari a chak jou dèyè yo e jiskaske nou reyalize yo o non de Jezi. Mwen m panse ke nou rive nan yon moman pou n di non, c'en est trop, se ase. E nou pral bay yon repons, Leta ap genyen pou kenbe repons sa nan men.